bonjou oubyen bonswa, depandaman de lè ou pral gade ti videyo sa. Videyo jodi a, se pou m montre nou kòman pou nou kache kantite abòne YouTube nou yo. E deja, m ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl mwen. E ou menm ki pou fè sa, m swete w al fè sa kounya. Pa bliye pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè yo. Pou fè sa, ou prale, m pa konnen, sa pral depan si se yon laptop oubyen si se yon telefòn w ap itilize. Ke l te li te laptop oubyen yon telefòn, ou prale nan Google Chrome. Ok, w ap ouvri Google Chrome. Pi, si se telefòn w ap itilize, ou pral nan ba de rechèch la, la, anba la, w ap ekri youtube.com. Men etan done ke si se son laptop w ap itilize tou, sa pral depan de jan laptop ou a ye, w ap just klike sou YouTube. Ok. Nòmalman, depi w klike sou YouTube, w ap wè ouvri chèn ou an. Ok. Ouvri chèn ou an. Si se nan telefòn ou ye, ou pral sou 3 ti pwen sa la, anlè isit la, ou pral klike sou vèsyon òdinatè. Men si se sou laptop ou ye menm jan avè m la, ou prale dirèkteman la nan ikon chèn ou an la, w ap klike sou li. Epi, w ap prale sou votre chaîne. Ok. Lè w rive sou votre chaîne, ou prale la, w ap klike sou YouTube Studio. Ok. Se toujou menm demach la nan telefòn. Tou senpleman, w ap just nan telefòn nan, w ap just aktive, w al nan Google Chrome, w ap ekri youtube.com, epi w al nan 3 ti pwen ki adwat nan telefòn nan. Ou prale nòmalman, ou prale e klike sou vèsyon òdinatè. Men kòm si se sou laptop, tankou menm jan avè m, ok. Yon fwa ke m fin ouvri YouTube Studio, m prale anba la, m prale la, kote ki make paramèt la, m ap klike sou li. Ok, m klike sou paramèt. Lè m fin klike sou paramèt, kounye a m ap klike sou chèn. Ok. Lè m fin klike sou chèn, m ap avanse la, m pral nan paramèt avanse. M klike sou li. Epi si w ap gade la, w ap wè sa se pou aktive e kesyon bagay timoun. E w ap desann pi ba. Ok. W ap desann toujou. Epi w ap rive la, w ap wè kote yo di w afficher les nombres d'abonnés à ma chaîne. Etan done ke mwen menm m gentan dezaktive pa m nan deja. Si m pa t dezaktive l, ou t ap wè l la, l t ap kòche. Ok, li t ap kòche paske li te aktive. Epi w ap just vin la, ou klike la kote w wè ti flèch la la k ap nan mitan ti kaze sa, w ap klike sou li, ou retire l. Epi nòmalman, e w ap desann la kote w wè k make anrejistre a, w ap nèk just klike sou anrejistre, epi w ap wè nonb dabòne w yo, yo kache otomatikman. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki te pran san w pou te pran tan w pou gade ti videyo sa. M panse ki vrèman enteresan paske anpil moun pa konnen vrèman kijan pou yo kache nonb abòne ke yo genyen yo. E pa bliye mezanmi, abòne avèk chanèl la, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram, pou nòmalman pou plis moun kapab wè yo. E pa bliye tou, m sou tout platfòm yo ki se Facebook, ki toujou sou menm non an, Roseleida. Epi Instagram, menm bagay, Twitter, menm bagay. E nou sou tout platfòm yo. Dakò, mèsi, a la prochaine.